Mamina, ou gon bagay ou pa di m non. Kisa m pa di? Men, kòman sa fè rive? Monchè, bagay la tèlman pase vit, menm mwen m pa ka konprann. Kòman l pase vit la? Èske ou pa t la? M te la, sinon kijan m t ap fè rele w, Brown? Ebyen, eksplike m, mwen menm m pa konn anyen k ap pase. Monchè, menm moun ki tire Brens lan, se li menm ki tire Jina. Kote w jwenn ak bagay sa w ap vin di la? Kòman kote m jwenn avèk sa m ap di an? E nan kay lan m te ye, konbyen fwa pou m di w sa, Brown? Men kòman w fè konnen se li ki tire Brens? Ou kapab konprann, Dave antre nan kay la tou sou, l ap radote, li fè konprann ke se Kati ki tire Brens. Ou kapab konprann? E menm Kati sa, se mennaj Brens ke li ye. E menm Kati sa, li antre anndan lakay lan, li vin mete Mesye. Tout bagay sa yo, vin benyen kay lan an san. Sa vle di Dave gen kè l vin di yon bagay konsa? Kòman? Kòman Dave vin di yon bagay konsa? Anben, gon bagay ke m pa konnen. Pale avè m non Brown, gon bagay ke m pa okouran? Fann sèvèl li non. Yeah. Jwa misye la. Brens! Kot pitit mwen? Kot pitit mwen? Kot pitit mwen? Brens! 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 Oh! Oh! Brens! Oh! Ah! Brens! M bezwen konnen mwen menm si se pa pitit ou Jennifer ye isi a. Si se nan yon lopital ou te pran l. M ap kite kay la pou ou. Ou mèt ale. M pa konn depi kilè yon timoun fè yon erè pou se paran l ou ye, pou ou menm ki pou soutni l nan erè l fè a, pou w ap abandone l nan sans sa a. M ap di w sa, ni ou menm, ni Jennifer, m gen pou m wè pase nou. Si w asèpte pou mete m deyò pou w kapab rete avèk Jennifer a tout bazouka avèk tout mizilyèn li gen nan vant li a, m ap wè pase nou. M ap rete a ni bazouka ni mizilyèn, sa w pa vle a se li w ap wè. That's it! Pa kite m dedouble non vwazen. Fwa sa a, m pral Ayiti wi. M pap kite moun mennen m al fè, al fè, al fè bòkò manje lajan m non. Fwa sa a m prale pou kont mwen. M pap kite pèsonn mennen m. E m ap manje w, m pap ba w manti. M ap manje w e fò m rekipere moto m nan. Pale non. Fò pale. Pale fò. Ti dlo. Ou wè lè sa? Sa e lè baton li ye. Baton. Ti dlo. Gen moun ki ret avè w la. Gen moun k ap travay avè w la. Ou bezwen dlo. San misye frekan. Ti dlo. Ti dlo, vagabon, gen moun kap travay avèw la. Dave ou bezwen pa vre? Sa pou fè Dave? Kisa pou fè Dave? Yeah m konprann! M konprann tout bagay! Ou tap sere m! Ou tap sere m poukisa? Poutèt Tiger pa vre? Kòman m te fè pa sere w poutèt Tiger? Ou pa konnen Tiger a Dave se kòkòt a Figaro yo ye? E si m t al rakonte w bagay ou menm ou tap pale devan Tiger li menm li t al rapòte Dave tout sa m ap di w yo? Ebyen wè si w te gintan eksplike m tout sa k tap pase nan lavi w, aktyèlman la Tiger pa tap mete m dozado ansanm avèk fanmi m. Kòman sa? Wè! Se Tiger ki mete m dozado avèk fanmi m ki fè w wè jounen jodi a m kapab tankou s on moun fou nan lari an. Dave, w ap tande m? M te bezwen w. Sa ki enpòtan m vle di w yo pran Tayson. Kisa? Yo pran Tayson. Kisa Tiger?